Sa k nan panse w? Mèsi paske ou pa janm rate randevou ebdomadè sa a. Sa k nan panse w podcast disponib sou tout podcast platfòm yo. Abòne ak chanèl YouTube nou an pou w ka gade tout videyo yo. Lè w fini, pataje l ak yon zanmi. Mèsi. Byenvni, byenvni, welcome a Sa k nan panse w podcast avèk J.R. Poet and Nixon Bora. Nou di w mèsi davans dèske w prete zye w, prete zòrèy ou pou w ka tande e gade nou. My brother Nicky J, sa k cho, sa k nan panse w man, sa k nan mwèl tèt ou? Enben, nou anfòm, bro. Nou anfòm. Chak tan nou jwenn chans sa a pou n vin bay sa k nan panse nou, se toujou yon plezi pou nou. E pou ou menm, sa k cho, sa k ap fèt? Nou la, man. We here, we are alive, we well, we are walking in purpose, for purpose and with purpose. E sa vrèman enpòtan, man. Nou gon objektif, nou pran objektif la, nou pote kwa, n ap mache, man. We are walking, man. We are walking with that purpose, we are walking with the joy, we are walking with the peace. Even though tout bagay ka maybe falling around us, Nikki, but we are walking with the joy and the peace that God is who he said he is. He is the great I am. So we believe in that. We trust in that. M pa konnen si w kwè ladan. Moun k ap tande nou, m pa konnen si yo kwè nou, but nou kwè nan sa. Nou kwè ke there is a person who's in control. There is a person who's in charge. There's a person who have given us a predestined, predetermined or purpose pou nou swiv, Nikki. So, yeah. Yeah, mwen se atitid pou nou genyen an, paske nan sa nou ye la jodi a, lè m di nou an, sa mond lan ap konfwonte jodi a, si w pa gen asirans sa, Jay, m ap mande kòman w fè, paske w ap mizerab anpil, man, si w pa genyen asirans pou w konnen kontwòl sa, se pa ou pou genyen l, men kite Letènèl gen kontwòl sa, kite Bondye gen kontwòl sa, sa ou menm ou dwe fè, se jis pote kwa a, lage tout chaj yo bay mèt ou, lage tout chaj ou bay Senyè a. M panse se atitid pou genyen an, sinon, jan m toujou di l la, si w vle pote tout bagay yo sou bò do w, w ap mache kwochi. Yeah, for sure, for sure. It is important that we see it this way. It is important that we look at it this way. It is important that we move this way. Fòk nou, se sa ki enpòtan pou nou, alright? E m panse tankou gen moun ki pa gon fondasyon, o si yo gon fondasyon, fondasyon an sab, Nikki. But nou konnen nou bati, kote nou bati, nou bati sou yon fondasyon. Nou bati sou wòch la, Nikki. Nou gon anchor. Ah, se sa ki enpòtan. E espesifikman nan tan sa ke n ap viv la, Nikki, m panse li enpòtan pou konnen kote w anchor. Li enpòtan pou konnen kote w kanpe. Li enpòtan pou konnen nan ki moun ou kanpe. E li enpòtan pou konnen ki moun ou ye tou. Paske gen anpil, Nikki. E se pou sa m panse pandan n ap move through this conversation, nou vini avèk yon topic pou ou, m panse ki enpòtan pou nou menm nan jenerasyon sa, paske nou gen anpil enfòmasyon, Nikki. We are getting a lot of information. Technology is advancing. Kounye a, yo lage yon AI nan men nou, Nikki. Nou te gentan gen, nou te gentan pa menm ka kontwole the social media. Se li social media ou wè k ap kontwole yon pakèt jèn, se social media ou wè k ap bay yon pakèt jèn idantite, rezo sosyo ou wè ki ap vrèman bay, you know, objektif a moun, non sans, e ki vrèman danjere. But kounye a ou jwenn yon lòt de sous de enfòmasyon, yon lòt de sous de exposure, yon lòt de sous de, tankou m te ka menm di distraksyon, Nikki. M wè anpil enfòmasyon, Nikki. Anpil enfòmasyon. E m panse li enpòtan ki jan nou jere enfòmasyon ke n ap resevwa yo. Li enpòtan pou nou ka discern, disène ki enfòmasyon m kenbe, ki enfòmasyon mwen kouri dèyè e ki enfòmasyon ki pa pou mwen, Nikki. M panse sa enpòtan. E tankou topic nou jodi a, se kijan w pwoteje mind ou, kijan w pwoteje kè ou, kijan w pwoteje nanm ou de tout sòt de enfòmasyon. Yeah, jan w di a, monchè, m panse se nan tan sa n ap viv jodi a. Anpil enfòmasyon, m menm di twòp enfòmasyon menm. Paske yo tèlman ap bonbade nou avèk enfòmasyon, se bagay ki ka fè w fou. Lè ou tande nouvèl sa la, li poko menm fini, on lòt gentan moute, on lòt gentan moute aprè ankò. E sa, li enpòtan antanke moun pou konn kòman w ap pwoteje tèt ou kont sa. Paske si w pa pwoteje tèt ou, w ap rive on kote, se enfòmasyon sa yo. ki ap defini w. Se enfòmasyon sa yo k ap di w kòman pou w mache, se enfòmasyon sa yo k ap di w èske w ka manje jodi a, se enfòmasyon sa yo k ap di w èske w ka dòmi aswè a, se enfòmasyon sa yo k ap fè w viv an reyalite. Donk kounye a, kòman w jere? Èske ou kite se enfòmasyon yo ki ba w liy pou w ale a, oubyen èske ou gon lòt kote ou souche? Se sa ki enpòtan pou nou, e nou vini la jodi a pou nou jis ankouraje w. Nou pa vin di moun sa pou yo fè. Si w vle kite se enfòmasyon sa yo ki ap ba w, k ap ba w idantite w, se enfòmasyon sa yo k ap di w kiyès ou ye, se enfòmasyon sa yo k ap fè w konnen èske w ka dòmi, èske w ka fè si, èske w ka fè sa, sa se ou. Men nou vin di w li t ap bon pou jere enfòmasyon yo. Paske sa k ap antre nan ou, Jay, ou gen full kontwòl pou kontwole kisa k ap antre nan ou. E tout sa ki antre nan ou, li gon bagay li fè, li fè nan ou, li gon modifikasyon l ap pote nan ou. Èske se telefòn nan k ap, w ap kite chwazi pou defini w? Èske se algoritm yo deyò a la, sou rezo sosyal yo, w ap kite pou defini pou ou? Oubyen èske se notifikasyon k ap pede moute, e se nouvèl w ap tande chak fwa w ouvri TV a, w tande yon nouvo nouvèl? Oubyen èske se sa medya yo chwazi pou yo vann ou? Èske sa w ap kite, èske se sa yo w ap kite pou defini w? M panse se yon bagay pou nou reflechi sou li, pou nou di ki chwa m ap fè jodi a. Li bon pou m tande nouvèl, men èske se enfòmasyon sa yo n ap kite defini kiyès mwen ye? Yeah, yeah. I think you're right. You're 100% right. Tankou m panse ke gen anpil flow, there's a lot of flow of information, Nikki. And m panse tankou si w pa fè atansyon, se enfòmasyon sa ki vin kontwole w jodi a. Those information become the control of the way you see life, perspective ou, e jan w fè desizyon, jan w pran desizyon, e menm ki sa w pursue, the pursuit of life, nan ou wè se de sòt de trends ke moun ap jwenn, jèn yo ap jwenn trends, e yo pursue trends sa. Is a lot of information is being spilled because m panse li enpòtan pou moun konprann ke se enfòmasyon yo moun itilize pou kontwole w. Se enfòmasyon moun itilize pou yo konn, pou yo vrèman enfiltre mind ou. Se enfòmasyon moun itilize pou yo met, pou yo anprizyone w, anprizyone w, imprison you, mete w nan bondage. Se enfòmasyon moun itilize pou yo akize w. Se yon enfòmasyon moun itilize, you know, because si w jwenn tèt ou nan courtroom, Nikki, se paske moun yo gon sòt de enfòmasyon de ou menm. Ou se enfòmasyon yo itilize pou detri ou. Se enfòmasyon yo itilize pou pale de ou menm. So, li enpòtan pou konnen ki enfòmasyon w ap kiltive lakay ou. E ki enfòmasyon w ap kite enfiltre mind ou, ki enfòmasyon w ap kite enfiltre tèt ou. Kisa w ap bay access a mind ou, kisa w ap bay access a your heart, your heart. E m panse ki vrèman enpòtan paske when you read, as a believers, Nikki, when you look at the Bible in Proverbs 4:23, it say, guard your heart with all diligence, you know, above all, guard your heart. It is important pou, m te ka di, pwoteje kè ou de tout bagay ki ap enfòmasyon sa yo ki ou jwenn nan mond lan. Li enpòtan, e m panse ke se pou sa ou bezwen yon filtè. You need a filter. E gen anpil moun ki pa gen filter sa. Non sèlman gen anpil moun ki pa gen filter lè yo pale, gen anpil moun ki pa gen filter lè yo resevwa. Ou m ap redi sa ankò. Non sèlman gen moun ki pale yo pa gen filtè, non. Gen moun ki pale yo pa gen filtè. Non sèlman sa, but sa k pli danjere a, gen moun ki ap tande, k ap pran enfòmasyon, k ap consume information, Nikki, ki pa gen filtè. M panse li enpòtan lè w ap consume enfòmasyon, Nikki, pou gon filtè, pou konnen kisa pou disène, pou resevwa, pou kisa, pou konnen kisa, pou konnen pou enfiltre. Paske enfòmasyon ka detri w. Enfòmasyon ka mennen w nan wout ki konfò, ki vrèman comfortable, but ki pa wout destine w. Enfòmasyon ka mennen w nan wout, Nikki, ki ou pa, ou ap jwenn plezi a, but ou pa jwenn fulfillment, ou pa jwenn fulfillment lan. Ou pa pou vrèman ranpli vrèman vre. Enfòmasyon. Se pou sa enfòmasyon, tout sivilizasyon itilize enfòmasyon pou yo pwograme, pou yo kondisyone e a agenda ke yo genyen pou yo pase. Se pou sa tout news, tout sa w wè sou nouvèl, Niki. Paske yo jwe ak emosyon. Paske enfòmasyon, taktik enfòmasyon, se pou jwe ak emosyon. Lè yon bagay revele, lè w jwenn yon enfòmasyon, Niki, fòk ou mande tèt ou, kisa enfòmasyon sa ap fè emosyon m? Ki enpak enfòmasyon sa genyen sou emosyon m? Ki enpak li genyen, èske i enpakte m nan sans pou m fè yon desizyon, pou m reyaji olye ke m reponn? Lè yon moun ap ba w enfòmasyon, pou konnen enfòmasyon sa ap soti nan yon sous ki vrèman, ki la pou benefis ou, nan sans, fòk ou gade kisa enfòmasyon ap fè emosyon w, kijan l enpakte, kijan l move emosyon w, kijan m te ka di, enfiltre mind ou, Niki, kijan l fè w panse. Paske gen bagay ke n ap jwenn, enfòmasyon ke n ap jwenn, Niki, li fè moun kòmanse wè yon lòt pa menm ansanm avèk yo. Li kreye divizyon. Gen enfòmasyon ap itilize. Gen moun k ap kouri dèyè kèk enfòmasyon, Niki, paske enfòmasyon sa yo fè yo santi se la yo jwenn idantite. Gen moun k ap kouri pou dèyè enfòmasyon, Niki, paske enfòmasyon sa vle fè yo konnen se yon estati ke yo pli enpòtan. Gen moun k ap kouri dèyè enfòmasyon jis paske yo pa gen yon filtè pou yo konnen enfòmasyon sa pral detwi yo demen. Yeah. Monchè, m panse se la nou ye, paske gen anpil moun ki pa konprann enpòtans medya jounen jodi a, e lè w ap pale de medya, anpil moun wè gwo chèn televizyon yo sèlman, men tout sa, tout rezo sosyal w ap gade, tout sa ki antre ou menm avèk yon mesaj, tout sa ki lye, ki k ap rapòte yon mesaj ba ou, se yon medya. E anpil fwa nou jis gade enfòmasyon ke nou jwenn nan, men jan JA sot ap di a, nou pa gade ki sa, ki enpak li fè sou nou. M panse youn nan pi gwo kesyon pou nou poze jodi a, pou ka fè yon refleksyon alentèn, pou gade ki kote w ye, se pa jis gade ki sa w gade, ki sa w tande, ki enfòmasyon k vin jwenn ou, men gade ki sa yo fè w. Gade èske enfòmasyon sa yo chanje w. Si w wè w fin tande yon enfòmasyon epi otomatikman lapè rantre. JA, se yon enfòmasyon pou w kòmanse kesyone. Èske se, sitou kretyen, sitou kretyen, pou w tande yon enfòmasyon epi lapèrèz pran w, dyare pran w. Dyare pran w, wi, Niki. Wi. Kounye a, fò w kesyone tèt ou antanke kretyen. M pa di, m konnen w se imen, wi. Gen de bagay ou ka tande ki ka ba w kè sote vre. Men èske w ap rete, pou w rete, w ap viv ladan l? Gen de enfòmasyon ou tande, JA, kò w tèlman kontan, ou kouri fè yon bagay ke w pa t dwe fè. Jan w sot ap di a, y ap jwe sou emosyon w. Se pa enfòmasyon an swa non, se sa ki dèyè enfòmasyon an. Ki kote yo vle rive? Enben, kote yo vle rive a, se sa a menm ki ajennda. Swa pou yo kontwole w, pou yo kondisyone lavi w, pou yo mennen w, pou yo fè w tounen yon maryonèt avèk enfòmasyon yo sèlman. Donk, m panse li vrèman enpòtan pou konprann ke nanm ou se tankou yon tèren li ye. Sa k ap tonbe ladan l se yon semans. Èske w ap kite nenpòt semans fèt nan nanm ou? Èske w ap kite nenpòt semans fèt nan emosyon w? E sa yo, se yo menm k ap detèmine ki kote w prale, se yo menm k ap detèmine kòman w ap viv, se yo menm k ap detèmine, ou pa konn wè gen de moun ki te, yon moun ki trè jovyal, moun ki toujou kontan epi sitiyasyon k ap pase bò kote l, sa l ap tande nan nouvèl, ou wè otomatikman moun nan kòmanse vle chanje moun nan. Tout moun ap mande kisa w genyen ma sè, kòman m wè figi w ale konsa, enfòmasyon k ap detwi l. K ap detwi yo. M panse fòk nou prete anpil atansyon a sa, e vèsè ke ou sot bay la, Labib di pou nou gade kè nou kont tout bagay sa yo, paske se la sous lavi a soti. Fòk nou fè anpil atansyon avèk sa. Nan Women 12, vèsè 2, li di pouga nou konfòme nou avèk syèk prezan sa, men se pou nou transfòme. Mo sa a, m renmen l nan tan nou ye la. Pouga nou kite se enfòmasyon k ap vin jwenn nou yo, ki ap fòme nou, ki ap transfòme nou. Men se nou menm, avèk sa nou gen andedan nou, avèk moun Bondye di nou ye a, se nou k pou ap transfòme syèk la. Men nou pa ka kite se syèk sa k ap transfòme nou. Men, Labib di se pou nou transfòme pa par le renouvellement de l'intelligence. M panse anpil, anpil nan nou kretyen, sitou jounen jodi a, nou jis rete la n ap konsome, men nou pa vle rantre nan bagay yo pou nou transfòme. M panse li enpòtan pou nou transfòme. M ap kite ti, m ap kite ti sa la, se pa preche m ap preche, men li enpòtan pou n bay moun yo konsèy sa, JR, paske enfòmasyon yo tèlman ap rive sou nou avèk fòs, yo tèlman ap rive sou nou anpil, nou vin rive yon kote nou fed out, nou overwhelmed, paske nou tèlman gen bagay nan men nou, sitou avèk move nouvèl, imigrasyon, tou sa, ou enkyete, tout sa yo, yo vin kondisyone lavi w pou w vin, pou w pa ka rive nan potansyèl ou, pou w pa ka eksteryorize, pou w pa ka mete deyò sa ou gen andedan w, sa Bondye plase andedan w, ou vin rete, ou vin fèmen nan yon prizon avèk enfòmasyon sèlman. E sa, fòk ou reflechi sou li pou gade l, man. Yeah, unfortunately, man, it's the world that we live in. It's the world that we live in. Se yon mond ki, the more we come to, you know, get a lot of stuff, information, or even events and technology, all those are information and the knowledge and the things that we know, nou vin plis immoral in the way that we move nan enfòmasyon sa yo. M panse gen anpil moun ki jwenn endepandans yo nan enfòmasyon. E m panse si sous endepandans ou se enfòmasyon, li pa stab. Keksyon mwen gen pou moun k ap konsome anpil enfòmasyon san yo pa gen filtè, san pa gen filtè pou disène kisa k bon pou yo. Kesyon mwen gen pou yo pou m di, èske se enfòmasyon an k ap konsome w oswa se ou menm k ap konsome enfòmasyon an? E, paske gen anpil de fwa ou ka vin pèdi tèt ou, jan m te di a. Paske e pa tout bagay ki bezwen atansyon. E pa tout bagay ki bezwen atansyon. E pa tout bagay ki bezwen repons ou, ou ki bezwen reyaksyon ou, Niki. Gen anpil moun m wè ki jwenn yon enfòmasyon sou rezo sosyo yo. Yo, ankò m ap di pawòl sa, yo montre inyorans yo paske yo vle fè kòmantè. Yo konsome enfòmasyon an, but yo panse se yo k konsome enfòmasyon an, se enfòmasyon an k konsome yo. E ou wè, jan Niki di a, transfòmasyon sa, olye se ou jwenn transfòmasyon nan moun ki kreye w la, se enfòmasyon ke ou jwenn nan monn lan k ap transfòme w. E ou p ap janm ka site enfòmasyon monn lan w ap itilize kòm idantite w oswa pou transfòme w, ou p ap janm jwenn vrè idantite w. Ou p ap janm jwenn vrè objektif ou, ou p ap janm jwenn vrè assignment ou, ou p ap janm rive nan wout destine w. Paske w ap gade tankou, gen anpil de fwa, gen anpil de bagay ke fòk ou di konsa sa pa pou mwen. Fòk ou di konsa m pa bezwen tande sa. Fòk ou di m pa bezwen gade sa. Fòk ou di konsa, a, sa, a, menm si pawòl sa m tande, nouvèl sa m tande, m ta vle fè yon reyaksyon, m ta vle reponn. But sa k pral, sa, jan Niki itilize mo perèz lan, gen de moun ke, gen de enfòmasyon ke yo jwenn se anger, se ògèy, se pride, gen de enfòmasyon ke yo itilize ki detere vrè karaktè w, ki detere vrè moun ou ye a. Gen de enfòmasyon, e lè w reyaji sou enfòmasyon sa yo, ou vin manifeste moun sa. Olye ke ou jwenn yon transfòmasyon de pride lan, olye ke ou jwenn yon transfòmasyon de ògèy oswa de anger, ou ke kèlke, m te ka di adiksyon ke ou gen nan vi w, paske gen anpil enfòmasyon ke ou jwenn, Niki, yo vin expose moun ou ye a. Wi. Yo vin expose moun ou ye a nan yon sans. So, m panse se pou sa li enpòtan pou gade sous enfòmasyon an. Sous enfòmasyon an vrèman enpòtan, Niki. Kote sous enfòmasyon ke w ap jwenn lan resevwa. Paske yon sèl sous de enfòmasyon ki pote lavi. Tout lòt sous yo, Niki, se lanmò yo pote. M ap redi sa ankò. Nouvèl la, se lanmò l pote. M ap di w, the news you watching, se lanmò l pote. Politisyen ou wè k ap pale a, se lanmò l pote. Y ap travay pou pwòp tèt pa yo. Kote sous enfòmasyon w soti? Paske the true information, when Christ say, "I am the way, the life, or the truth and the life." Ke vle di, e w ap jwenn an avan, li di konsa ke the truth shall set you free. Again, si Jezi deklare se li k verite a, Niki, e se sèl verite, se sèl enfòmasyon ki ka set you free, Niki. Ke vle di ou p ap janm jwenn verite sa. Yeah, w ap jwenn facts. Gen anpil moun ki gen anpil facts. Facts fè w woke. Se pou sa w ap wè nou viv, n ap viv nan yon jenerasyon, Niki, ki woke avèk enfòmasyon. Yo konn tout bagay. Yo konn tout bagay, yo march pou tout bagay. M ap redi konsa. Yo konn, yo poz, yo pretans, yon pretans ki gen de yo a, men. When you know a lot, you need to march for it. Se la konviksyon yo soti, Niki. But you can be woke, Niki, and not be awakened. But gen de enfòmasyon ki ba w ilizyon an ke li fè w woke, e poutan se dòmi w ap dòmi toujou, wi. Yeah, but I'm telling you, gen moun ki panse yo woke, Niki, paske the amount of information they have, Niki. Yo panse yo woke, yo panse yo konesans, yo panse yo gen entèlijans, yo panse yo dekouvri yon lòt relijyon, Niki. E poutan se dòmi y ap dòmi, wi. E pou sa, Jezi di konsa, lè y ap vini gen anpil moun ki anba, kòm yon vòlè, Niki. As a thief. Because enfòmasyon m te ba ou an. Paske gen anpil, men ki sa m panse, Niki, pou m ba w platfòm la, Niki. This is what I say this. What I figure, I'm gonna say this and I'm done, right? What I figure, what I find out, what I discovered and stuff, Niki, sa m jwenn, gen anpil moun ka, paske Bondye gen sa, Bondye gen concealed will, i gen revealed will. Bondye gen sa k sekrè, ki kache, Bondye gen sa ki revele. Poukisa ou wè moun, jenerasyon sa, e jenerasyon ki te avan Niki, vle konnen sa k kache a? Yo vle konnen sa k sekrè a. Yo ap chèche l nan etwal. Y ap chèche l nan lalin. Y ap chèche l nan kreyasyon pou yo gade, pou yo konnen sa k revele a. Gen moun menm ki kreye relijyon pou y ap chèche sa k kache a. Gen moun ki ap chèche pou yo jwenn yon deity nan menm pwòp tèt pa yo. Gen moun k ap chèche, Niki, enfòmasyon, k ap chèche yon sa k kache a nan zansèt yo. Gen moun k ap chèche sa k kache a nan istwa yo. Gen moun k ap chèche sa k kache a nan AI, Niki. Gen moun k ap chèche sa k kache a nan pwòp lojik yo, nan pwòp entèlijans yo, entèlijans lòm, wi. Gen moun k ap chèche sa k kache a nan sa. E yo pa janm vire je yo pou yo gade sa k gentan revele a. Si ou poko deal avèk sa k revele, Niki, ou p ap janm konprann sa k kache. Si w poko deal avèk sa volonte Bondye ki revelasyon Bondye ki revele, ou p ap ka deal nan sa k conceal yo. Se pou sa anpil moun ap eseye konprann the sovereignty of God, Niki. E yo p ap vrèman chèche idantite l ke l revele nan Kris. Kijan w pral fè konnen, se pou sa enfòmasyon, fòk ou konn kijan w ap chèche enfòmasyon tou. Kòm nou te lekòl, Niki, si yo ban nou yon papye pou nou fè, Niki, to write, Niki, it is important how you write that paper. It is important how you, first, how you do research on that paper. E kijan pou egzekite papye sa. Pou prezante l. But gen anpil moun ki ap condense, ki ap konsome yon pakèt enfòmasyon san yo pa gon thesis, san yo pa gon body, san yo pa gen conclusion. Conclusion yo, Niki, se sa yo preconceived perspective yo. E si w ap chèche yon bagay ki concealed nan etwal la, yon bagay ki concealed nan lalin nan, yon bagay ki concealed in the atmosphere, yon bagay ki concealed in the galaxy, e ou poko menm deal avèk sa k revele a, avèk moun ki di li kreye bagay sa yo, ki kote ou panse ou pral end avèk enfòmasyon ke w konnen an? Gen anpil, Niki, k ap kanpe nan lanfè, Niki, ak enfòmasyon yo konnen avèk lojik yo, paske yo twò woke. E lanfè, men, premye bagay ou pa vle pou, se twò, lanfè is too hot pou be woke, Niki. Ban m di konsa. Hell is too hot for you to be that woke. Amen. Monchè, gen anpil moun k ap chèche anpil enfòmasyon vre, e yo panse yo entèlijan oubyen yo gen anpil matirite paske depi enfòmasyon an soti, fòk yo jwenn li, y ap chèche l menm dayè, yo pa menm ret tann li. Gen moun se lakay yo chita enfòmasyon vin jwenn yo, men gen lòt se yo k ap chèche enfòmasyon, y ap fouye jan w wè sa w t ap di la, y ap fouye tout kalite kote. Pou y ap chèche enfòmasyon e yo panse sa fè yo mature, men m panse vrè matirite a se konnen kisa ki bon pou ou, konnen ki enfòmasyon ou bezwen, konnen kisa pou inyore. Paske jan w sot ap di talè a, enfòmasyon sa yo, yo jwe sou anpil bagay nan nou, yo jwe sou kòlè w, yo jwe sou lapè w, yo jwe sou endinyasyon w, yo jwe sou kontwovès ou, yo jwe sou fasinasyon w, ou ap wè lè w fin konsome enfòmasyon sa yo, w ap wè diferans lan vre. Avèk le tan, w ap wè ki kote yo mennen w, ki jan yo fè w vin panse. E si w pa pran desizyon, se ankourajman sa nou genyen pou ou jodi a, si w pa pran desizyon pou filter, pou konnen ki enfòmasyon w ap konsome, gon moun k ap fè l pou ou. Si w pa deside pèsonèlman pou w di, ok, m ap chwazi sa, sa pa pou mwen, ou just kite tout bagay, gon moun ki fè l pou ou. E ou pale de filtè a, J.A., mwen menm tou, m ap ajoute yon lòt pwen, m ap pale de tès, fò w teste enfòmasyon an. Men pou teste enfòmasyon an, fò w gen enfòmasyon fondamantal la. Fò w konnen kiyès ou ye, fò w konnen kisa Bondye di de ou, fò w konnen kisa Labib di de ou. Gen de enfòmasyon k ap fè moun kouri jodi a, kretyen k konnen an se ri l ri. Sa pa ka fè l pè, paske li konnen kisa k di deja. So, li teste enfòmasyon sa. Enfòmasyon sa, ban m gade èske l alinye avèk sa k gen pou vini. Ban m gade si l alinye avèk ki pwomès ki fèt sou lavi m, ki pwofesi ki genyen deja. Fò w gade èske yo alinye, fò w teste enfòmasyon an. M panse se la pou nou ale, paske jan m sot di talè a, si w pa chwazi sa, gon moun k ap chwazi pou ou. E pou m fini, J.A., menm Jezi, li te konnen pou l retire l nan mitan tout bourara sa yo, si m ta vle di l konsa. Jezi te trè solisite. Menm si yon moun pa konnen, pa kretyen, men ou tande istwa yo, Jezi te trè solisite, te toujou gon foul moun k ap mache, moun k ap poze kesyon, moun ki bezwen gerizon, yo toujou bezwen. But Jezi konnen gon lè fò l retire l nan tout sa yo. Paske gon tan li bezwen pou li souche l. Li gon tan li bezwen pou l priye, li gon tan li bezwen pou l travay sou li, paske se li ki ap bay, se pa li ki ap resevwa. Sa a se yon modèl pou nou swiv antanke kretyen, jan m te di nan kòmansman pou vèsè a. Se pa enfòmasyon pou n kite ap fòme nou, ap transfòme nou, men se nou menm ki pou kite lesyèl ap transfòme nou avèk entèlijans, avèk entèlijans nou k ap renouvle tout tan. Nou pa de moun sòt. Nou se moun ke nou kite lapawòl la ap renouvle entèlijans nou pou nou ka transfòme zòn kote nou ye a, pou nou ka transfòme moun ki bò kote nou, olye nou kite se lekontrè ki fèt. Yeah, yes, indeed, man. And what information will do to you, it is up to you. Jan Niki di a, pou teste l, to have a filter, and the filter is the person of Jesus Christ. Paske jan Niki di a, man, he is the information, the source of the information that you need to connect to. Pou konekte ansanm avèk Jezi, pou konekte ansanm a li, li pa jis yon idea, li pa jis yon deity, li pa jis, no, he is the creator, he is the Messiah, he is the savior, he is your identity, and it is in his image that you were created. E si w diskonekte a enfòmasyon sa, ou diskonekte from the tree of life, ki vle di tout lòt enfòmasyon ke w ap resevwa, Niki, se enfòmasyon k ap detwi w. The Bible say, Niki, my people perish because of lack of knowledge. E no, knowledge li t ap, Bib la, si w ale nan kontèks li t ap pale, pa knowledge mond lan non, e pa enfòmasyon mond lan non. It is his word, his law. That's why in Psalm 1, he say, the man who meditate on the word of God, Niki, m ap di l ankò, the man who meditate on the word of God day and night, he will be like a tree planted by the river stream, and in due season he will bring much forth fruits. Kijan w ka miltipliye, kijan w ka have a harvest, Niki, kijan w ka, kòm m te ka di, kiltive sa w genyen an, Niki, toutotan w pa konekte avèk enfòmasyon ki te kreye w la. Ankò, se te Nicky J avèk JR Poet. Nou mande ki sous de enfòmasyon. Pa bliye, like, subscribe and pataje. Ke Bondye beni ou avèk fanmi w. God bless. Sa k nan panse w? Tanpri, abòne ak nou sou Apple Podcast, iTunes, Google Podcast, etc. Mèsi.